Pran sèlman 3 minit pou ou tande videyo sa. Ou konnen gon pakèt bagay ou te kapab reyalize deja nan lavi w. Ou konn sa k fè w pa reyalize yo? Paske dèfwa nou twò sou moun, nou toujou devan nan tout bagay. Yeah, nou toujou pran pòz pi bon moun nou. Nou toujou pran pòz se nou menm ki gen piti pase tout moun. Nou toujou ap pran pwoblèm moun mete sou tèt nou. E dèfwa lè nou gen pwoblèm nou pa menm jwenn moun ki pou kanpe avè nou menm. So nan videyo jodi an guys, e m ap fè w konnen ou te ka pi lwen deja. Se paske dèfwa ou pè di non. Ou konprann? Ou pa vle di non. But pou w avanse, w ap kòmanse bezwen kite sou moun. E aprann di non. Pa tout bagay pou w ap di wi wi. Ou konprann? Sispann fokis sou lavi lòt moun, fokis sou lavi pa w. Avè lavi fanmi w. So lè m pale de fanmi, madanm, pitit, mari. Ou konprann? Sispann fokis sou yo e kite sou moun. Ou konprann? Kite sou moun. Gen bagay w ap fè yo p ap janm sèvi w anyen. Gen bagay ou fè, ou fè yo pou lwanj, ou fè yo pou glwa, men ki p ap janm sèvi w anyen. M sonje, sitou nan moman sa Etazini, se yon moman tèt cho, yon moman anpil moun nan pwoblèm, anpil moun ap panse, so kisa m ap fè, jan nou wè bagay yo prale la, kòman sa prale demen si Dye ve. M sonje lontan, lè m te Ayiti, te gen yon seri moun ki te konn pati aletranje, sitou ki konn vini Etazini. So moun sa yo te konn ede fanmi yo anpil, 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 anpil. Yo pa t janm konn reyalize anyen pou tèt yo. Eben, lè gen yon bagay ki pase moun sa yo, yo voye yo tounen lakay yo, menm moun sa yo te konn ap ede chak jou a, menm moun sa ap fè yo konnen ke dat yo te nan peyi etranje yo pa t janm konn itil anyen. So guys, li enpòtan pou fokis sou tèt ou. You know, pa fokis sou sa moun ap di. E tout sa w gen pou fè, fè li. Depi ou p ap deranje pèsòn moun, ou p ap deranje sosyete a. Ou konprann, tout sa w gen pou fè, just eseye fè l pou w kapab avanse paske ou bezwen avanse. Paske reyisit ou li pou tout moun, men echèk ou li pou ou sèlman. Yes. Vrè mo m te bezwen di w jodi a nan videyo a, se ke lè w reyisi, ou reyisi avèk yon popilarite, ou reyisi avèk tout yon kominote, avèk tout moun ki nan antouraj ou, you know, but lè w echwe, ou just echwe menm ou sèl. Ou konprann? Ou just echwe ou menm ou sèl. So guys, fokis sou tèt ou. Ou konprann? M pa vin di w jodi a, si gon moun ki nan nesesite, ou ka lonje men ba li pou pa lonje men ba li. E pa sa m vin di w. Men m vin fè w konnen gen bagay nou te konn fè lontan, an nou sispann ansanm avè yo. An nou bay lavi nou yon lòt direksyon. An nou bay lavi nou yon lòt oryantasyon petèt ki kapab sèvi w. E m p ap ba w manti, nan 2 zan ankò oubyen nan 1 an, bay lavi w yon lòt direksyon, w a wè egzakteman ki pwofi w ap fè e ki benefis w ap fè. So, fokis sou tèt ou. E m pa di w pa lonje lamen ba yon moun, si nesesite pran men pou l kanpe, ou ka toujou ede moun nan pou l kanpe. But fokis sou tèt ou, fè tout sa w gen pou fè. Menm ke w ta eseye, ou ta wè w pa reyisi, just kontinye ankò. Kontinye ankò, pa rete. Menm ke w ta tonbe, leve. Because lavi a se konsa li ye. E just fokis sou tèt ou. Epi tou, tout bagay ap posib. So guys, m te kontan jwenn yon ti videyo sa. Jan m toujou mande nou an, like, pataje, and then kite ide pa w anba videyo a. Epi tou, pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi, fanmi. Konsa plis moun kapab rive tande li. E nou ap toujou kontre ankò nan yon lòt pwochen videyo.